Se yon ensidan malere, yon lòt ensidan ankò ki rive nan sektè maritim nan e ke nou pa t swete, ke nou pa t vle, ke nou te pran tout desizyon e pou ke sa pa t rive, men malerezman e gen de kontraryete ki konn rive dèfwa, ebyen ensidan sa yo rive e nou pataje kondoleyans nou a fanmi e tout moun ki viktim nan nofraj sila. Men sepandan, fòk nou di ke jodi a, enfòmasyon ke nou genyen, paske rechèch yo ap kontinye, enfòmasyon nou genyen se ke Semana avèk Direksyon Pwoteksyon Sivil, bilan pasyèl ke nou genyen pou lenstan se 20 mò. Li pa 22, li pa 23, li pa 24, se 20 mò jiskaprezan ke nou genyen. E dezyèmman, genyen 8 moun ke n te genyen nan lopital la e ki ap pran swen e nou ap kontinye rechèch yo epi gen plis k une trentaine de lòt moun ki yo menm gentan ale jwenn fanmi yo. E se dans l'ensemble enfòmasyon sa yo nou genyen. E men n ap di tou, Sèvis Maritim Navigasyon Dayiti, Semanas, pli presizeman direksyon jeneral la, pran desizyon pou voye 4 reprezantan Semana yo e pou nou revoke yo. Paske yo premyèman, yo pa t nan pòs yo lè evenman an rive. E dezyèmman osi, fòk nou di, kapitèn de bato a e ansanm avèk amatè mèt bato a, yo gen manda dèyè yo tou. E kòm daprè enfòmasyon ke n genyen, kapitèn bato a ta sanble mouri nan aksidan, nan nofraj la, men amatè a gen yon manda damne ki deja desène kont li. Fòk nou di tou ke samdi dènye, nou te rive sur plas, malgre difikilte kabiran e tout òt ke nou konnen, nou te rive Marigo, kote nou te fè yon rankont avèk tout otorite nan depatman an, paske nou te gen majistra vil Jakmèl la, nou te gen delege, nou te gen reprezantan delegasyon Sidès la, nou te gen majistra Marigo a, nou te gen direksyon pwoteksyon sivil, avèk tout lòt otorite nan zòn nan, kote nou te brase lide ansanm sou sitiyasyon kabotaj la nan zòn Marigo avèk Ansapit. E nou arive e gen de desizyon jodi a, pa egzanp, gen de desizyon ke lamèri ansanm avèk Semana, avèk direksyon pwoteksyon sivil e tout otorite pou nou kanpe trafik la jiska nouvèl òd nan zòn sa a, an atandan ke nou pran de desizyon, paske gen yon bagay ki enpòtan, se ke trafik Marigo Ansapit la, se yon trafik ki fèt nan nwit, e se trè trè ta. Sètadi ke bato yo ap soti 9 è, 10 è di swa pou yo rive a 4 è, 6 è di maten. E, ebyen, se depi lè m te la premye fwa, se te yon pwoblèm ke m te wè ke ki te egziste, paske lè yon bato ta gen yon pwoblèm nan nwit, e li vin gen plis difikilte pou al sove lavi moun yo. Paske lè sa a, w ap bezwen flach, w ap bezwen, e menm lòske w gen flach la tou, li p ap ka, akoz de nwasè lanmè a e anviwònman an, enben l ap difisil pou wè yon moun ki petèt ka tou prè w, paske son motè bato, etsetera, ka mete difikilte, menm lòske moun ap rele, enben l ap difisil pou ta sekouri l. Enben, pou tout refleksyon sa yo nou te fè a, enben, gen posibilite pou nou chanje un petit peu orè la, paske yo te di ke bato yo, paske l pran 6 è tan pou sot Ansapit pou al Marigo, e ale retou, e vice versa, enben, nou di ke, kòm moun yo ap plenyen dèske yo cho, lanmè a konn ba yo pwoblèm lè yo rive, yo oblije al lopital, etsetera, e dèfwa, se de moun ki vin vann machandiz, ki vin nan mache, enben, yo, bagay la konn, lanmè a konn soule yo, e solèy la konn twò cho pou yo. Enben, nou pral, n ap reflechi, nou kòmanse reflechi ansanm, kòm nou poko arete sou yon lè egzak nou pral rekòmande tout kapitèn bato e maren e pechè yo. Men sepandan, nou kòmanse reflechi sou li pou nou pèmèt ke nou chanje orè de trafik k ap fèt ant Ansapit e Marigo e Marigo Ansapit. E gen anpil lòt difikilte tou sou wout la, se ke gen de bato sou wout la, y ap pran de moun, y ap pran de machandiz tou. Tout sa tou, menm lòske reprezantan Semana ta ka di yon bato li kòrèk, li ka ale, enben nan mitan wout, kapitèn bato yo ap pran machandiz, ap pran moun, sa ka vin rann ke bato sa vin vin gen plis moun toujou e ki ka pèmèt ke lòt nofraj fèt kanmenm. E kòm nou konnen ke, mwen toujou di l, Semanah se yon enstitisyon transvèsal nan kesyon lanmè a. Wòl Semanah se verifye èske bato yo reponn a tout kritè, èske yo kòrèk pou yo fè vwayaj la, èske yo gen jilè de sovtaj pou otan de moun k ap monte bato a, èske yo genyen ekstentè, èske motè yo kòrèk, èske bato a li konfòm, èske lis non moun yo fin pran, èske tout bagay kòrèk anvan ke yo bay otorizasyon de patans lan. Men depi bato a deplase, ebyen, kounye a se lòt otorite nan Leta ki dwe pran la relèv, tankou pa egzanp gad kot, ki dwe petèt ap siyone lanmè a, men nou konnen sitiyasyon gad kot pou ta siyone tout lanmè peyi Dayiti, 1700, e plis de 1700 kilomèt de kot, ebyen, nou konprann sa, w ap bezwen anpil kabiran, w ap bezwen anpil pèsonèl, ebyen, nou konprann tou difikilte sa yo. E anplis tou, fòk nou di ke anpil fwa, reprezantan nou yo twouve yo nan fas de difikilte enòm. Pa egzanp, kòm nou konnen, reprezantan Semanah yo se de anplwaye sivil de Leta yo ye. Yo pa pot zam, yo pa pot baton, e yo pa anpil tou nan pò yo. Se youn ou de, dèfwa, ki sou pò yo. Ebyen, kapitèn bato yo konn pa vle tande sa reprezantan yo di yo pou yo fè. Ebyen, yo konn deside ale. Enben, lè yo ale, lè yo gentan pran lanmè, lapolis ki la di w yo menm, yo pa polisye pou lanmè, yo pa polis maritim, sètadi yo pa gen bato, yo pa gen kannòt, yo pa pral monte lanmè pou l arete bato, ni arete kapitèn de bato. Dezyèmman, ou konn rive w al pot plent lan, epi komisarya a pa tou prè e lanmè a, polisye yo di w yo pa gen machin, yo pa gen mwayen pou yo deplase, e otan de pwoblèm, e polisye yo tou, genyen konn dèfwa konn gen de bòn volonte, yo avanse tou, yo fè, yo akonpanye reprezantan Semanah yo. Men sepandan, lè ka sa yo rive, e menm lòske lapolis konn arete kapitèn de bato belijeran sa yo, lajistis dèfwa konn lage moun sa yo youn ou de jou aprè. Mentnan, tout sa yo se de difikilte ke w ap rankontre nan kad travay ou, men malerezman, Depi yon bato koule, depi gen yon nofraj ki fèt, se Semanah, se Semanah. Men fòk mwen di nou ke Semanah gen wòl li nan kad transpò maritim anndan peyi a, e se yon enstitisyon transvèsal, jan mwen di l ankò, nan kesyon transpò maritim, e sesi, se pa sèlman sa Semanah la pou l fè tou. Li la pou regile sektè maritim nan, sèt, li la pou fè respekte nòm ak prensip an matyè de navigasyon yo, men sepandan, genyen lòt enstitisyon nan Leta tou, yo menm tou ki dwe patisipe, ki dwe gen mwayen tou, menm jan Semanah li pa gen tout mwayen nesesè yo tou pou l reponn a tout devwa li, men sepandan, nou tan byen ke mal, n ap fè djòb pa nou ke Leta ba gouvènman an, apati, m kwè se ministè de Lenteryè ki resevwa enstriksyon nan men Premye Minis lan pou akonpanye avèk otorite lokal yo sèten viktim nan nofraj sa.